Nou pral fè yon ti pale avèk Clevens epi Georges ki la avèk nou nan kay la aswè a sou BL en image e m ap mande avèk zanmi yo kontinye pataje pou nou epi kite kòmantè pa w la epi pa bliye li enpòtan pou abòne avèk BL en image. Cliff, Georges, bonswa, se ankò yon plezi pou nou nan kay la avèk nou nan BL en image. M kwè jodi a nou pral pale de anpil koze, nou pral pale de kle a. Bonswa e kòman nou ye? Bonswa mesye Jérôme e tout bagay anfòm. Bon nou ap salye tout moun ki ap swiv BL en image e nou vrèman felisite BL pou yon tèl inisyativ pou si bèl si bèl e m te kapab di studio sa ke li mete nan Lascahobas, se a felisite. Nou la aswè a kote ke nou pral gen pou nou diskite sou kle a, sou dezyèm edisyon konkou jeni ke nou mete sou pye nan vil Lascahobas. Ok, n ap di bonswa avèk Jòj, kòman sa ye? Bonswa mesye Jérôme, bonswa tout fanatik Hit San Fwontyè, bonswa tout fanatik BL en Image, bonswa, bonjou tout moun k ap gade live la toupatou atravè mond lan. Se yon plezi pou kle a nan studio BL en Image aprèmidi a pou n pale de kle a e di kòman dezyèm edisyon Jeni Entèskolè ap dewoule nan Lascahobas. Ok, pou nou avanse avèk dezyèm edisyon sa a ke nou pale, èske nou ka bay moun yon ide de kisa ki kle a e kòman kle a te rive fè aparisyon? Alò, mèsi pou kesyon an. Kisa ki kle a? Dabò, kle a vle di klas lidè entèlektyèl ayisyen. Nou se yon gwoup ki gen plizyè pèsonaj nan prèske di tout peyi a. Nou gen moun nan vil Lascahobas, nou gen moun Pòtoprens, nou gen moun Okap, nou gen moun Jeremi, prèske di nou gen moun prèske di tout kote nan peyi a ki ansanm avè nou, k ap ede nou reflechi sou de pwoblèm ke peyi a ap afwonte, kote ke ansanm pou nou vin avèk de solisyon. Ane pase, nou te lanse premyè edisyon konkou jeni entèskolè nan vil Lascahobas. Se te yon aktivite ki te byen pase, tout bagay te reyisi avèk fyète. E ane sa a, nou lanse dezyèm edisyon nou, kote ke n ap vanse trè byen la. Nou pral sou katriyèm jounen nou.